Ti mesye ayisyen m yo, frè m yo, sa k ap fèt? On player ret on player, enben jan m te moutre nou an, jan m te di nou an, ti mesye, yo kraze machin nan, ti mesye. E ri m ri yo, pou m ta fache se ri m ri yo, paske n ap sèvi Bondye, gon bagay ki di w, lè w wè Satan vin sou ou, lè w wè demon vin sou ou, l vin tout jan. Mwen menm ti mesye, nan Bondye m kwè, ou konprann sa m di w, kèlkeswa moun k ap atake m, kèlkeswa moun k ap chache m, w ap jwenn a Bondye, paske m konn pisans Bondye pi fò ke tout sa, tout sa on moun panse l te ka gen sou li. Mwen m se pitit Bondye m ye ti mesye. Mwen menm, m se pitit Bondye, an menm tan Bondye konnen, m pa gen manman, m pa gen papa, m p ap viv a grann, m p ap viv a frè, ni m p ap viv avèk sè. M la a, m ap viv, ou konprann, jan tout moun konnen, yo pa gen moun y ap viv pou kont yo, men mwen menm se konsa m ap viv ti mesye. Lè on moun ou konnen se mò ap atake ti mesye, ou fin rive, paske mwen menm kè m pi gwo ke mwen menm. Ou konprann sa m di w? Anndan tèt mwen pi gwo ke mwen menm. Ou konprann sa m di w? Sa vle di mwen menm, m pa gen hate pou m bay ti mesye. Tout sa m gen anndan m, tout sa m gen nan kè m ti mesye se love li ye. Kèlkeswa moun li ye a, kèlkeswa moun ou gen, sa w gen nan may ou pou fè a, ou fè l, m swete kòmsi Bondye gon plan pou ou. M swete Bondye gon plan pou ou paske mwen menm, m pa gen anyen m ap fè pou ou, ni m pa gen anyen m ap di pou ou, m lage tout bagay nan men Bondye. Paske ti mesye nou konn sa l ye deja. On player ret on player, sa pa ka kraze jounen an, ni sa pa ka chanje vibe la ti mesye. On moun ki hate, on moun ki jalou, l ap toujou ret nan menm tenten nan. Mwen menm ti mesye, vibe mwen se bagay pozitif li ye, respekte moun. Ou konprann sa m di w? Ede moun, ou konprann? Clean, ou konprann sa m di w? Ou konprann? Moutre nou sa k bon pou n fè pou tèt nou. Enben jan nou ye a ti mesye, jodi a m te deside ti mesye kraze kabann nan pak an pak pou m clean tout kay la ti mesye, fè tout bagay an jan pozitif, an jan reyèl. M pa t ap janm kite bagay sa yo pou m ret fokis sou yo ti mesye, m pa fokis sou sa m abitye fokis. Nou chak grenn k ap gade videyo m ti mesye, m swete nou ret pozitif, m swete ti mesye nou fè bagay ki bon, m swete ti mesye nou rete alèz avèk fanmi nou, zanmi nou, nou respekte moun, nou ede moun. Chak grenn nan nou k ap swiv mwen ti mesye, m konnen se yon full package nou ye, se yon player nou ye ti mesye. M konnen nou la e pou n bay moun love, m konnen nou la e pou n bay moun konsèy. M swete chak grenn moun k ap swiv mwen ti mesye anpil love, anpil kouraj.